An reyalite, m pa, nou, fò m di nou tou, nou tout bagay sou kontwòl. Nou gen kontwòl prizon an, menm si nou ka konstate ke genyen yon sistèm idwolik ke nou enstale la pou nou ka kontinye etenn dife ki anndan, paske mesye yo mete dife nan tout dòtwa polisye yo. Yo mete dife nan achiv, yo mete dife nan kwizin, yo brile tout bagay. E se pou sa m di dega yo enòm. Men tout bagay. Ou ka fè yon evalyasyon? Evalyasyon, lè w di evalyasyon, mwen di w deja, yo brile prèske tout bagay. Sèlman selil yo, yo pa brile. Yo mete dife nan tout bagay. E pou ka de mò yo, konbyen nou anrejistre konsa? E jiske la mwen te la, mwen te deplase, paske yo kraze griyaj yo. Nou te nan fè de akizisyon pou ke nou pèmèt ke bòs Ferroni yo travay. Te gon jij de pè ki sou plas, n ap tann pwosè vèbal li pou ke li menm li ka fè dekont lan pou nou. Komisè, gen de enfòmasyon ki fè kwè ke gen de polisye ki touche pa bal. Kòman sa ye? Wi, nou gen youn ki touche pa bal, li pran yon bal nan pye. Men jiske la, m ta ka di sitiyasyon n pa kritik. Se yon sèl, se yon sèl. Nou gen yon lòt ki fraktire tou, men jiske la, ka pa grav. Sa va. Konbyen selil ki ouvri, CG? Mwen pa ko ka di w konbyen selil ki ouvri. Paske mwen rantre, mwen gon kantite selil ki ouvri, gon kantite ki pa ouvri. E y ap travay ladan yo toutalè, lè bòs Ferroni a kòmanse travay, lè sa m ap kapab. Kisa k vrèman pase? Sa k pase? Bon, gon pwoblèm, nou konnen gon pwoblèm pèsonèl BAP a pa reponn pa rapò avèk kantite detni ki la. Epi gon reyalite, detni yo pa prèske gen manje. Yè swa, bon, li te, maten an mwen te jwenn mesaj responsab la vè 10 è di swa, kote ke detni yo t ap ajite, y ap joure, epi yo menm ap joure manman l. Sepandan, maten an, enfòmasyon ke mwen te genyen, lè yo rele m bonè, yo te di mwen, yo pral tante, y ap pral fè yo benyen, e otomatikman, yo ouvri selil pou yo mete yo deyò, epi yo ka deside rantre, epi yo kòmanse e avèk mouvman. Te gon gwòg nan nivo prizon an, kote bandi yo? Sa te rive yon sèl jou. Aprè sa, tout bagay te retabli. Non, m pa kwè se sa. Nou wè gen lafimen ki ap soti. Èske ta gen bagay ki brile? Men mwen redi w sa ankò. Yo brile tout dòtwa polisye yo ak tout sa polisye yo te genyen. Yo brile enfimri, yo brile biwo ADM, yo brile tout sal de gad, yo brile tout bagay. Prizonye trete yo kounye a, kòman sa ye pou yo? Bon, mwen di w yo sou kontwòl. Prizonye yo te gen zam nan men yo? Wi, te gen prizonye ki gen zam nan men yo. Enfòmasyon ta fè nou kwè ke gen nan yo ki sòti menm avèk zam nan men yo. E se sa ki koz, si w wè gen nan yo ki ta tonbe, se paske yo te gen zam e yo te trè agresif. E mwen di nou, gen yon polisye ki touche nan pye, se anndan lakou prizon li pran bal la. Konbyen detni konsa ki nan lari jodi a? Jiske la m pa ko ka konnen. Paske, bon, se, nou pa konnen men se anndan paske pa t gen zam ki te soti deyò k antre anndan. Paske prizon pa atake pa deyò, li atake anndan. Se detni yo anndan ki deside pou yo kraze prizon an. Lè n vin la, n te jwenn yo avèk yo, te tande gwo bri mas, yo mete dife enpe patou pou pèmèt ke fòs de lòd pa ka rantre. Se anpil estrateji, anpil mouvman nou fè pou nou rive rekipere, pou nou rive fè penetrasyon an. Grèf prizon an pa boule, CG? Tout boule, tout pase anba dife. Èske komisè, ki enfòmasyon ou ta vle pataje avèk popilasyon an, sitou avèk detni ki nan lari yo? Bon, popilasyon konnen se vijilans o maksimòm. Nou te gen yon alèt deja ki te di fòk moun yo veye sou kò yo, youn veye sou lòt. Jodi a se ankò plis. Detni sove, yo sove, gen nan yo ki sove ak zam nan men, e detni, gen de gwo kriminèl ki pran lari a, ebyen, se kounye a, yo chak moun ap konpòte yo an bon sitwayen, chak yo wè yon enkoni oubyen yon moun yo te konekte nan prizon, y ap alète lapolis, e yo konnen deja, modòd la se tout moun pote kole nan dimansyon ke yo kapab, nan sa yo kapab pou ke nou sove Senmak, pou ke nou sove jiridiksyon, paske nou p ap ka kontinye pran sa nan men.